Jodi a nou gen avèk nou Spacky le Capois nan kay lan. E pa bliye se Team Griyaj pa bare van, e Team Animal, tout koneksyon sa yo ki fèt e jodi a depi ou nan Vibe 100% Records avèk Spacky le Capois. E nou pral prezante nou yon pakèt bagay sou mesye sa, men avan n ale pi lwen e n ap ban nou yon ti tan silvouplè pou n abòne, peze notifikasyon yo epi share videyo a paske se de Spacky le Capois nou pral pale. Ok, e jan n sot di l lan talè a, nou te ansanm avèk Spacky le Capois, men li toujou la paske team griyaj pa bare van e sa l ye, team animal bèl ti bèt. Ok, e nou kapab remake ke kè atis la kontan la dèske l avèk nou nan studio an jodi an, e ki anfas pèp li, ki pral pale ak peyi l, ou konprann, e espesyalman nèg Okap natif natal, daprè sa m panse, m pa konn si m twonpe m, Spacky le Capois. Alèz, alèz. Alèz, ok. But, Spacky le Capois, kisa w pote pou moun yo jodi a? Pale ak moun yo un peu de ou. Yo, on dirait ke m tèlman pote bagay, mwen se ke sa ki ekstrèmeman enpòtan, se moun k ap gade nou nan lè sa pou yo abòne, kite yon kòmantè epi pataje. Konsa nou ka konn plis de mesye sa. Ok. E jan nou tande l la, pa ezite abòne, kòmante, share videyo a, epi di ou anvi konnen sa w pa t konnen de Spacky le Capois. Ou kapab poze kesyon pa w la anba live la menm, paske m wè gen, ban m wè, 1200 moun ki ap gade live la la. M panse ke n ap moute de segond an segond, men moun sa yo a pa ezite, pa ezite poze kesyon pou konnen plis bagay de Spacky le Capois. Mwen menm sa m ta renmen konnen de Spacky le Capois, Spacky le Capois, m pral poze yon kesyon la a monchè, e pa bagay jwèt. E pa bagay jwèt. Konbyen fwa griyaj bare van deja Spacky? Bon, panse ke, e fò m di w, ankò yon fwa m salye nou chak, nou chak moun k ap gade m nan lè sa. Lè m di griyaj pa bare van, gen moun ki pa konprann nan ki sans, men se jis m demontre ke m pran bòykòt tankou se yon griyaj, men siksè a, se van. M ba w garanti, depi sa w ap fè, w konn fè l, ou ka fè l byen, pa gen anyen ki ka bare w menm, menm, menm. E nan sans sa ki fè toujou tande m ap di, griyaj pa bare van. Ya, paske m gentan wè prè de 200 kesyon ki se menm kesyon an, moun y ap mande kòman sa, kòman sa, nan ki standa, nan ki ideyoloji ou itilize mo sa. Alò jodi a m panse ke nou jwenn rezilta kesyon sa, paske nou anpil nan nou te pran l nan lòt sans, bagay ou konprann, so se te trè konplike. Spacky le Capois, èske w ka di moun yo yon ti bagay kòmsi de kèlke segonn sou pwen de vi sosyal ou eksetera bagay sòt sa ka rive gen bagay ou pap di m pa konnen m pa konnen m si w vle wa di antouka pèp la avè w frè m. E trè senp e hors de mizik men nou konn se jounalis m ka di prezantatè ou konprann e men lè m pale de mizik answa nou konnen se m fè pase mesaj la paske m chante tou men m panse ke m son moun An mwen menm, pèsonaj la, m respekte moun, m renmen moun, m kwè nan fanmi, m kwè nan zanmi, mesye si e tout lit la m ap mennen yon lit pou m kite non m nan istwa, se pou sa m ap batay. Ok. Spacky le Capois ta renmen kite non l nan istwa. Sa, se bagay a reflechir. Ok. An atandan, pou kite non w nan listwa Spacky le Capois, ou sipoze ekri dans l'histoire. Ok. Alò, anpil moun ap mande la, èske Spacky le Capois ekri dans l'histoire deja? Ebyen, let's go, nou pral wè sa Spacky le Capois kite pou nou deja nan listwa. Doudi distraksyon, banm volim. E kado pwom ou ye, SPACKY, men lòm nan. Spacky, anak pami animal yo. What up, team griyaj pa bare van, e nou liye e pa yo, hein. Team animal, bèl ti bèt. Seleksyon e pap kreyòl depatman nò a. Epi m ap fini, met prezan pou mwen. Trak sa son mesaj m ap fè pase, nou tout nèt ka koute l. Tankou son lèt m ap ekri la, nou tout nèt nou ka gade l. Se pa bay gouvènman ni bandi ak tout opozisyon, men se bay tout Kapwa Kapwaz yo pou n fon revolisyon, pou n defann Kap Ayisyen ki se dezyèm vil peyi a. Nou tout konnen l se kapital touristik istorik la, yon vil ki chaje richès depi nan tan lakoloni. Pwoblèm nan se paske jis kounya nou pa konn sa ki ni. Nou t ap fè e defè ak lajè la bati sitadèl. Pi kole Bwa Kayiman Vètyè lye sa yo t ap vin bèl. Kapwa k nan dyaspora yo lè konsa yo tout t ap envesti. Se pa sèl lè gen afich ou t ap wè mizisyen vini. Premye divizyon ekip nou yo pa t ap nan eta sa. Pak Sen Viktò, Jimnazyòm, Channmas yo pa t ap janm konsa. Avan n pale m tande n ap di pwoblèm nan se sèl fatra. Tout lòt vil yo gen depite, delege ak majistra. Poutan jan m ap gade Okap la pa kwè l gen sitwayen. Paske moun ki malad yo m pa kwè nou ta pral jis tiyen. Yon lopital ki pa gen materyèl, pa menm gen kabann. Tribinal k ap bay jistis li tankou mache moun ap vann. Wi, ok, jan n sot wè l la, se te avèk Spacky le Capoir. Se dènye kout plim m panse resamman ki tonbe dans l'histoire la deja. Alò, nou sot gade videyo sa la ki se Okap pat konsa. Okap pat konsa avèk Spacky le Capoir. Mekimaj m kwè, Mekimaj, yeah, yeah. But ti mesye yo la, yo met ansanm, yo fon bèl travay, yon gwo bout travay, Spacky le Capoir. Bon mwen m wè videyo sa Spacky le Capoir, m etone, m wè se bèl bagay, bagay la byen pase, e ou pale anpil verite nan koze sa, nan bagay sa, e videyo sa, monchè, waw, anfen, anfen. Paske wè la m gentan gen anpil moun kap di wi, wi, sa te bon vre, e Spacky le Capoir ap kontinye travay pou nou. Spacky le Capoir, apre pwojè sa kòmsi ou fin plase pou moun yo, èske ou ka di nou ki next pwojè ke ou gen pou moun yo? Pwojè yo anpil menn, paske se chak jou Bondye mete m travay, pa bliye ke e nou sou EP, sou EP Ti Manima la kap vini trè byento, m pa oblije bay tit la la, men sa se yon bagay ki fini, sa vle di pou lenstan m konsantre m plis sou Ti Manimal. Men kòm pwojè m gen 2 EP pou ane sa. E pou ane sa menm 2 EP sa kap gen youn an solo, epi gen youn se on m kolabore avè 2 atis, e m sòti nan, ki sòti nan, m kapab di, nan zòn nesans anm. Kote m fèt la menm gen 2 atis ki chaje talan, banm big up Robert Flo epi Babouit. Mwen a mesye sa yo nou fon trio pou nou pwomèt, pou nou pote yon EP. Men aprè mwen oswa m gon pwojè kap vini, m pa oblije pale de li, men sof ke tèks mesye m nan nan lari nou konnen se e manman patnè m nan deklare m feat Djaby, nou sonje Djaby, mesye a k depase kòmantè pou sa l te fè avèk Rockfam lamè a. Yeah, yeah. Anpil moun konnen Djaby daprè sa m panse. Paske s on gran, s on gran misye nan domèn nan, s on hitmaker, ou konprann, ki kraze lemond deja. E nèg sa yo entènasyonal, tout moun konnen Djaby, Djable. Spacky le Capoir. M wè gen 15 moun ki gentan poze kesyon sa anvan m, ki bon non w Spacky le Capoir? Mesye a rele Maniga Jeffrey. Yes. Orijinal, orijinal Kapwa. Sa fè banm di l menm, depi w fèt Okap, nòmalman manman Nòtredam se manman w. Men depi w pa fèt Okap, w ap viv Okap, manman Nòtredam se bèlmè w. Mwen m gen chans se mari manman Nòtredam, paske m se moun la menm. Ok, Spacky le Capoir, talè, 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 talè. On kesyon m wè la, on kòmantè m wè la. Èske w se fanmiy Milande Maniga? Bon. Se kesyon an sa. M pa pral oze di l konsa, men sòf ke yo ekri menm jan, m panse ke non pa konn gen fot tou plis tou. E, paske sa ki gen nan fanmi, w konprann? Yeah, m ap koute w. Ou gen fanmi, se yon bagay ki laj, ki vas. E pa bliye mwen m se moun depatman Nò a menm, pa bliye Mirlande an swa pa moun depatman Nò a, men sa pa enpeche ke l ka fanmi m, men m pa pral kouri di l se fanmi m. Men sòf ke nou pote menm sinyati. Ya, m konprann. Milande Maniga epi ou menm se? Jeffrey Maniga. Jeffrey Maniga. Wè. Atansyon pa kouri sou nèg la. Paske nou gentan wè kiyès ki la. Konprann? Se yon trè bèl atis, Spacky le Capoir. Spacky le Capoir. Yo di m ke kòmsi ou pase anpil tan nan mete ti chèn, mete ti zanno, fè ti makiyay, bagay, sa vle di kòb la sou ou. Depi kilè w ap fè kòb nan mizik Spacky le Capoir? M panse ke mizik se pwofesyon m. E sa dènye tatouaj m nan men s on mikwo avè si mizik m gen sou po m. E mizik se pwofesyon m menm. M panse ke okòmansman menm m te konn plante travay pou m rekòlte reyisit. Ou konprann? Yeah. E M pap kouri de, m pap kouri di kòb, men majorite jan m ap vire la menm m kapab di yon moun se mizik, sa fè lòt nèg yo pran mizik kòm pwofesyon min. Si nèg la Nèg la sot nan medsin, li fè 7 an, li bay leta 1 an, fè 8 an, mwen m ap travay menn. M ap travay, se pa pou tifi, se pa pou zòn, sof ke, bon wè, m kòmanse ap fè kòb an solo, kòb pèsonèl pa m wi, e dat sa make m, se ta pral 19 novanm 2017, nan premye vant siyati m. Kap Ayisyen. M fè yon afè, wè, m fè yon afè de 300 CD a 250 goud. Sa e kòb pèsonèl, san manadjè, san sponsor, san anyen. Big up ankò yon fwa team griyaj pa bare van. Ok. Men Spacky, depi kilè w kòmanse karyè sa, karyè sa ki kòmanse ba w kòb an 2017? Depi kilè w kòmanse l? E karyè a, bon m di w, nan mizik an swa menm, m ka di w rap entèpele m, se pral nan lane 2009, s on pakou ki long, 2009 m te Ans Wouj, swa pou Latibonit, m te fè pati de yon gwoup ki rele Full Respect. E de Full Respect, m te gen chans vin antre nan yon gwoup, m t al Pòdepè tou. E sa fè chapo ba pou KNFS. Lè m sòti Senlwi di Nò pou n al Pòdepè, se la ka KNFS pou n al record. E m te gen chans fè pati de Tigers Young Project Integral. An 2012, M retounen isi, m te gen chans pa antre nan yon gwoup ki rele Bon Revolisyonè Geto avèk Roughy G, Granit, Will Jean, Mistè John. Epi an 2015, swa 3 zan aprè, 2015, swa 3 zan aprè, m te chwazi lanse karyè solo m e m ta pral pote pou lari a, Kaptenn Bato Rap la. Sa fè gen moun jis kounye a ki rele m Kapitèn nan. Yeah, yeah, m sonje pwojè sa. Monchè, dènye pwojè sa ou pale la, se yon pwojè ki make m anpil paske m sonje nan moman sa, man, yo, Fan yo te apresye pwojè sa men. Kaptenn bato lari a, m pa twò sonje tout pawòl yo men ou konnen men. So ou se yon atis m toujou ap swiv. E but, men sa k genyen kounye a Spacky le Capois. Ou eksplike nou enpe de karyè a, kòman bagay yo difisil, men kòman w lite tou, kòman w soti lwen. Bon, ki konsèy w ap pote Pou nèg yo kounye a la ki fenk kòmanse, k poko ka atenn yon objèktif, sitou ou konnen game Okap la se yon game ki di, epi kòmsi, kòman ou ka ede nèg yo pa rapò a konsèy ou antanke gran? Bon, e nouvèl jenerasyon an swa, yo gen travay pou ki fèt. Ki rezon? M pa konn si w swiv sa, men m panse swiv byen akoz de rezo sosyo, yon buzz fè plis hit ke mizik, ke yon mizik ki sòti. Pwoblèm ki gen, nouvèl jenerasyon pa kwè nan pwomosyon, nèg la plis kwè nan pwodui. Paske, li pap pèdi tan l vrèman vre pou l fè yon mizik. Lè m pale de pou l fè yon mizik, kounye a l gen telefòn entèlijan, l ap lwade yon beat. Ou konprann? Epi, l ap tcheke yon estidyo pou yon afè de 200, an nou mete l 3, jiska 300 dola. Mizik la fèt, pwoblèm nan ankò, jenerasyon sa pa mal pou kontante, daprè konsepsyon, daprè konsèp pa m wi, ki rezon? Si nèg la abite Fatima, Fatima gen 15 moun ki koute l, li santi l p ap ka fè efò pou site, pou site Lèsko koute l. Ou konprann? Paske l gentan wa nan zòn pa l la. Ban m montre w, gen nèg la atè a ki chaje talan, men jiska mentnan but, yo poko dekouvri yo. Ki rezon? Se paske telefòn ki nan men l lan men, li gen anviwon 100 moun nan kontak li, swa nan broadcast. Depi l lage mizik la, nan, imajine w nan 100 moun sa, se omwen 30 pi bon pwòch ou k ap tande l. E se si nan 30 lan, fè m konfyans, son 12 ki ka pataje l. Kon konprann sa m vin di w la, a vin santi pwoblèm nan la. Lè w tande pa t gen rezo sosyo men, nou te konn ap fè yon hit pou rap kreyòl. Aprè li vin yon hit pou blòk. De la, li vin, lè lè w vin mete blòk la deyò, fò w konnen ke chak blòk gon team. E team sa, tout nèg wè travay pou team nan. Ya, sa w di a klè. Men pou kounye a, konn gen 4, 5 nèg ki fè yon team men, nèg la plis ap panse a tèt pa l. Kontak li genyen an, li pa vle ba jwè sa li, pou jwè sa pa ale kite l. Ou konprann? Epi, nèg la senpman pran telefòn nan, li di, m ap sòti yon mizik e a 6 è. 6 è, epi li lage. Nan lè w lage la, moun nan gen dwa pa gen MB, gen dwa pa gen chaj. Men, gen show nan radyo, nan televizyon tou, oubyen swa sou YouTube ki rete lwayal. Moun sa yo pa janm pèdi fanatik pa nou. Mesye, nouvèl jenerasyon sa, olye de pwodui, mesye fè plis pwomosyon. Ya, sa w di a klè. Paske tou dènyeman, m ap tann non kòmsi yon jèn atis k ap frape. Yo, m ap tande patnè a menn, yo, misye ap byen frape, byen frape. Lè m mande misye konbyen mizik ou fè deja, misye di a, yo, m fè 8 mizik. Konbyen w pataje deja? A, m poko pataje yo non menn, ou konnen. Kisa m konnen? M pa konn anyen ankò menn. Depi w fin di m ou poko pataje yo, m pa konn anyen ankò. Ou konprann? Sa vle di mesye, m kwè nou tande. Spacky le Cabra jodi a pote konsèy la pou nou. Sa vle di, m swete ke mesye, nou mete konsèy yo an pratik. Paske yon gran ret yon gran mesye, se moun ki pase maladi k konn remèd. Sa vle di, se e pa nenpòt moun ki ka ban nou yon konsèy ki rive kòmsi ka ede nou. Se donk, lè nou tande konsèy yo konsa mesye, pran yo, pran yo pandan n ap travay mesye, aplike yo. Paske yo enpòtan pou nou. Pa bliye jodi a, si Vibe 100% Records li vin rive nan standa sa jodi a mesye, se paske, monchè, se yon pwodiksyon ki travay anpil, ki travay anpil. E se inik chans, kòmsi m kapab di w ke lè w travay, se siksè l pote pou ou. Paske sinon nou pa t ap gen Spacky le Caporal avèk nou jodi a. M kapab di w ke sa se yon bagay kòmsi shit, waw. M santi nou waw jodi a, avwa yon bèl atis konsa avèk nou. Bon, se pa ti koze, se pa ti koze sa ye. Lè w gen Spacky le Caporal avè w nan Vibe 100% Records, nan Cap Haïtien. E, an palan de sa, m wè gon moun ki mande nimewo pwodiksyon an wi la. Ok, e nimewo pwodiksyon an, ban m tou ba nou l, se 48 31 25 12. 48 31 25 12. Epi dezyèm nimewo a se 31 10 31 06. WhatsApp, SMS, call, all right. E ou kapab rechèche nou tou, Woodjy Vibe, sou Facebook, PZT Beats, Positif, n ap ba w tout sa w bezwen, videyo, beat, records, yon pwodiksyon total. Se donk, w ap jwenn tout bagay, tout sèvis, all right. Epi tou, w ap ka jwenn un peu plus bagay sou Spacky le Capra ki avèk nou la. Yo, Team Griyay pa bare van. Kounye a Spacky le Capra, nan show pa w la, n ap pwofite nou menm espesyalman pou n salye pwòp tèt nou. Ki se PZT Beats, Woodjy Vibe, Beyoncé! Yon fiti atis nou ye k ap vini nan game nan, mesye, se yon Beyoncé ayisyèn. Ou konprann? Epi tou, nou gen anpil lòt gang kòmsi nèg k ap frape Lil 7, ti mesye Kapwa yo, kòmsi nou big up. Men, kòm show a pa pou nou sèl, bon kounye a n ap ba Spacky le Capra tan pa l la pou l big up moun pa l yo. Spacky le Capra alèz. Ann big up chak moun ki anba live sa nan whatever kote w ap enjoy nan lè sa, big up man, notaman chak moun k ap viv nan site Christouphienne nan, swa dezyèm vil Cap Haïtien, big up Team Animal an jeneral epi Team Griyaj pa bare van. But nèg yo konnen deja, men depi m la se tèt dlo a ki pwal sal, moun k ap lave anba yo rese byen vit. Haa gen koze papa. Monchè e prese ranmase rad ou rense l pou wè ki wout ou ta fè avè l paske tèt dlo a pral sal. Spacky le Capra nan zòn nan. Alò mezanmi ret branche paske gen bagay k ap vini toujou. Spacky le Capra gen yon pwojè l ap pote pou nou. Si n pa konekte nou p ap ka jwenn li lè l lage. Pa bliye w te avèk Vibe 100% Records, Spacky le Capra epi alright.